So, poukisa, briyèvman, poukisa ou pa viv avèk papa pitit ou yo? Poukisa mwen avèk papa pitit mwen separe? Paske te gen enfidelite nan relasyon an. Ah, ou te enfidèl? Non, se pa t mwen ki te papa pitit mwen. Ah, li te enfidèl? Bon, mwen menm, mwen pa t ka jere sa. Epi mwen te. Bon, kòman nou fè konsa, mesye, hein? Pou n gen yon bèl ti pwodui konsa, enfidelite menm? Ok, mwen menm, mwen te chwazi abandone relasyon an. Ou vin pa ka, kòman ou te jere sa menm? Èske lè ou vin dekouvri sa, kòman ou te, èske se nan telefòn li oubyen ou vin bare l avèk yon moun? Ok, mwen jere sa pandan 1 an, mwen separe avè l, pa gen moun ki konnen, paske mwen te ansent, pandan ke mwen avè l nou separe, mwen ansent, mwen te. Ah, il était infidèle pendant que ou t ansent. Ba li bon love a. Epi mwen chwazi jere sa pou kont mwen, e aprè m fin akouche. E men de kiyès n ap pale la menm, paske. Ricardo Nelson, tout moun konnen l, se yon aktè li ye tou. Ah ok, Strong. Chalmas, ala kote gen koze papa. Mwen menm mwen chwazi, aprè m fin akouche, epi mwen di ke, ok la, nou kanpe relasyon an definitivman. Ah, a vle di Fednaelle separe avèk papa pitit yo depi 2 zan? Wi, 2 zan. Ok. Kòman relasyon w ye avèk papa pitit ou yo kounye a? Èske nou enmi? Jeneralman, lè moun yo separe, lè yo pa ansanm ankò, yo toujou enmi. M pa konn poukisa. E ou menm, kòman sa ye ant li menm avè w? Mwen menm avèk papa pitit mwen, wi nou enmi. Men enmi an, poukisa? Enmi an se paske nou pa ka jwenn yon antant. Bon, pou le moman la, n ap travay sou sa. Paske gen yon majistra ki antre bouch nan koze a. Ba li bon love a. Pou nou, kòmsi antann nou pou timoun yo. Ok. Men ki ban nou plis detay, nou pa konprann poukisa tout bagay sa. Nou, de moun gen dwa separe. Bon, petèt ke lè de moun separe, petèt ke, sa m te ka di, nou separe, se pa t yon bagay kòmsi. Bref, m pa wè sa m te ka di non. Non, ok, banm eseye ede w pou fanatik mwen yo ka pi konprann. Ou separe avèk papa pitit ou, sa klè paske l te enfidèl. Wi. E konnya menm poukisa ke nou enmi? Paske nou pa ka jwenn yon antant, nou pa ka, kòmsi, swadizan, li fè wout pa l, mwen fè wout pa m, but Li pa dakò ke a nouvo chwa ke w fè a, paske talè w di m ou gen mennaj. Petèt sa, li pa dakò oubyen li pa t atann avèk sa, paske konnen gason ayisyen, la plupart des gason ayisyen, lè ke yo separe avèk manman pitit yo, yo toujou kòmsi bezwen yon abitid rantre sòti kay manman pitit yo. Ah, men sa pa ka fèt la kounya. Non, li pa ka fèt paske m gen yon moun nan vi m. E moun sa l ap viv ansanm avè w? Ya, n ap viv ansanm. E de kiyès n ap pale la kounya? De Georges Ernst. Ok, an, le problème, se ke ou vin ap viv avèk nouvo mennaj ou an, e Ricardo Nelson vle toujou pou l ap vin lakay ou, pou l alèz nan salon an. Petèt se sa l te vle, kòmsi, paske, men malgre nou te separe, men li te toujou konn vin lakay mwen. Men lè m vin gen moun nan vi m, but m vin kanpe sa, li pa ka fèt konsa. Bien sûr, pou respè. Men se depi lè sa tou, epi tout pon koupe antre nou. Ok, men ki dènye fwa ou wè ansanm avè l? Kòman w jere sa menm? Sa genyen 2 semèn, nou te rankontre kay majistra pou reyinyon, pou antant mwen avè l, pou timoun yo. Chalmas, ala kote gen koze papa. E kòman ou jere, kòman m te ka di sa, dosye finans lan ansanm avèk li, paske se papa pitit ou. Èske lè Ricardo ap ba w kòb, l annik fè virman an, pou timoun yo, byen si, l annik fè virman sou kont ou, oubyen w al rankontre yon kote avè l san nouvo mennaj ou an, oubyen li vin lakay ou an ke w pa vle vin, ke w pa vle l vini an? Non, pa t gen youn nan sa w di yo, pa t gen sa ditou. E se sa k fè m di w nou nan faz kòmsi n ap travay avèk majistra pou nou antann nou pou timoun yo. Non, se pa pou timoun yo. M ap pale de finans. Li se papa pitit yo. Epi tout sa ladann tou, paske sa tou li te kòmsi, si m di w kòm pa t gen kominikasyon antre nou, pa t gen sa tou antre nou. Ah, sa vle di pa gen dosye Ricardo voye kòb pou timoun yo? Non, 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 pa t gen sa. Se kounya n ap travay sou sa la. Ah, enben m twouve se pa enmi sèlman. Wi, kòmsi pon an te koupe antre nou, pa t gen kominikasyon ditou antre mwen menm avèk papa pitit mwen. Ok. Bon, Fednaelle, ou di ke ou gon nouvo menaj, ki se Lion Georges. Lion Georges R. W ap viv ansanm avè l, depi kilè w ap viv ansanm avè l? Nou pral genyen 8 ou 9 mwa depi n ap viv ansanm. E kòman relasyon nou ye aktyèlman? Èske nou konte rete konsa oubyen? Mwen kwè, mwen ka di l trè byen paske nou antann nou byen e nou youn konprann lòt. Malgre w konnen toujou ap gen ti diskisyon antre nou, Non, sa se nòmal, nan tout relasyon gen sa. E sou tout bagay, kòmsi nan plan ekonomik e tout bagay nou antann nou trè byen, sinema tou, ou konnen akoz de sinema gen, kòmsi gen mank de tan e fatig, nou antann nou sa paske nou toulè de nan sinema, m panse li ka konprann mwen menm jan m konprann li an. Ok, epi e pou kòmsi e lòt kesyon ou te poze m nan? M di w kòman w antann ou ansanm avèk li nan kay lan, paske w ap viv, ou gen de pitit avèk yon lòt papa, kòman li menm li wè sa e kòman relasyon timoun yo ye ansanm avèk li. Bon, pou kesyon mwen menm avèk papa pitit mwen, li pa janm melanje nan sa. Peu importe mwen te nan yon diskisyon avèk papa pitit mwen, li p ap rantre nan sa. Se chwa pa w oubyen se chwa pa l? Se chwa pa l. Li p ap rantre nan sa. Li bay timoun yo lanmou, li ba yo afeksyon jan pou l ba yo antanke kòmsi bopè yo ki reprezante papa yo nan kay lan. Men, kòmsi kesyon pou mwen avèk papa pitit mwen, li pa janm rantre nan sa. Bon, e kisa w di timoun yo menm, piske w te separe ansanm avèk Non, yo poko gen ase. Non, nan sans m di w kisa w di timoun yo, èske w di se nouvo mennaj ou an ki papa yo oubyen se Ricardo ki pa voye kòb pou timoun yo, ki pa okipe timoun yo? Pou mwen menm, timoun yo konn kiyès ki papa yo, paske premye ti gason m nan, li konn, peu importe li wè papa l nan foto, nan videyo, nan feyton, li toujou konnen, li wè se papa l. Chalmas, ala kote gen koze papa. Yo tèlman abitye avè l, kòmsi li toujou ap jwe avèk yo, li toujou, kòmsi li fè yo abitye avè l, yo pa rele l Lion, yo rele l patnè. Ok, m panse ke se vrèman enteresan. E bebe a kòmsi sa ki gen 1 an, tifi an, li poko ka di patnè a, li rele atnè. Anfèt, se zanmi yo. So, poukisa, briyèvman, poukisa ou p ap viv avèk papa pitit ou yo? Poukisa mwen avèk papa pitit mwen separe? Paske te gen enfidelite nan relasyon an. Ah, ou te enfidèl? Non, se pa t mwen ki te papa pitit mwen. Ah, li te enfidèl? Bon, mwen menm mwen pa t ka jere sa. Epi mwen te. Bon, kòman nou fè konsa, mesye, hein? Pou n gen yon bèl ti pwodui konsa, enfidelite menm? Ok, mwen menm mwen te chwazi abandone relasyon an. Ou vin pa ka, kòman ou te jere sa menm? Èske lè ou vin dekouvri sa, kòman ou te, èske se nan telefòn li oubyen ou vin bare l avèk yon moun? Ok, mwen jere sa pandan 1 an, mwen separe avè l, pa gen moun ki konnen, paske mwen te ansent, pandan ke mwen avè l nou separe, mwen ansent, mwen te. Ah, il était infidèle pendant que ou t ansent. Ba li bon love a. Epi mwen chwazi jere sa pou kont mwen, e aprè m fin akouche. E men de kiyès n ap pale la menm, paske. Ricardo Nelson, tout moun konnen l, se yon Ah ok, Strong. Chalmas, ala kote gen koze papa. Mwen di ke, ok, la nou kanpe relasyon an definitivman. Ah, a vle di Fednaelle separe avèk papa pitit yo depi 2 zan? Wi, 2 zan. Ok. Kòman relasyon yo avèk papa pitit ou yo kounye a? Èske nou enmi? Jeneralman, lè moun yo separe, lè yo pa ansanm ankò, yo toujou enmi. M pa konn poukisa. E ou menm, kòman sa ye ant li menm avè w? Mwen menm avèk papa pitit mwen, wi nou enmi. Men Nou enmi an, poukisa? Enmi an se paske nou pa ka jwenn yon antant. Bon, pou le moman la n ap travay sou sa. Paske gen yon majistra ki antre bouch nan koze an. Ba li bon love a. Pou nou, kòmsi antann nou pou timoun yo. Ok. Men ki ban nou plis detay, nou pa konprann poukisa tout bagay sa. Nou de moun gen dwa separe. Bon, petèt ke lè de moun separe, petèt ke, sa m te ka di, nou separe, se pa t yon bagay kòmsi. Brèf, m pa wè sa m te ka di non. Non, ok, ban m eseye ede w pou fanatik mwen yo ka pi konprann. Ou separe avèk papa pitit ou, sa klè paske l te enfidèl. Wi. E kounye a menm, poukisa ke nou enmi? Paske nou pa ka jwenn yon antant, nou pa ka, kòmsi, swadizan, li fè wout pa l, mwen fè wout pa m, but. Li pa dakò ke a nouvo chwa ke w fè a, paske talè w di m ou gen mennaj. Petèt sa, li pa dakò oubyen li pa t atann avèk sa, paske konnen gason ayisyen, la plupart des gason ayisyen, lè ke yo separe avèk manman pitit yo, yo toujou kòmsi bezwen yon abitid rantre sòti kay manman pitit yo. Ah, men sa pa ka fèt la kounya. Non, li pa ka fèt paske m gen yon moun nan vi m. E moun sa l ap viv ansanm avè w? Ya, n ap viv ansanm. E de kiyès n ap pale la kounya? De Georges Ernst. Ok, ah, le problème, c'est que ou vin ap viv avèk nouvo mennaj ou an, e Ricardo Nelson vle toujou pou l ap vin lakay ou, pou l alèz nan salon an. Petèt se sa l te vle, kòmsi, paske, men malgre nou te separe, men li te toujou konn vin lakay mwen. Men lè m vin gen moun nan vi m, but m vin kanpe sa. Li pa ka fèt konsa. Bien sûr, pou respè. Men se depi lè sa tou, epi tout pon koupe antre nou. Ok, men ki dènye fwa ou wè ansanm avè l? Kòman w jere sa menm? Sa genyen 2 semèn, nou te rankontre kay majistra pou reyinyon, pou antant mwen menm avè l, pou timoun yo. Chalmas, ala kote gen koze papa. E kòman ou jere, kòman m te ka di sa, dosye finans lan ansanm avèk li, paske se papa pitit ou. Èske lè Ricardo ap ba w kòb, l annik fè virman an pou timoun yo, byen si, l annik fè virman sou kont ou, oubyen w al rankontre yon kote avè l san nouvo mennaj ou an, oubyen li vin lakay ou an ke w pa vle vin, ke w pa vle l vini an? Non, pa t gen youn nan sa w di yo, pa t gen sa ditou. E se sa k fè m di w nou nan faz kòmsi n ap travay avèk majistra pou nou antann nou pou timoun yo. Non, se pa pou timoun yo. M ap pale de finans. Li se papa pitit yo. Epi tout sa ladann tou, paske sa tou li te kòmsi, si m di w kòm pa t gen kominikasyon antre nou, pa t gen sa tou antre nou. Ah, sa vle di pa gen dosye Ricardo voye kòb pou timoun yo? Non, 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 pa t gen sa. Se kounya n ap travay sou sa la. Ah, enben m twouve se pa ènmi sèlman. Wi, kòmsi pon an te koupe antre nou, pa t gen kominikasyon ditou antre mwen menm avèk papa pitit mwen. Ok. Bon, Fednaelle, ou di ke ou gon nouvo menaj, ki se Lion Georges. Lion Georges S. W ap viv ansanm avè l, depi kilè w ap viv ansanm avè l? Nou pral genyen 8 ou 9 mwa depi n ap viv ansanm. E kòman relasyon nou ye aktyèlman? Èske nou konte rete konsa oubyen? Mwen kwè, mwen ka di l trè byen, paske nou antann nou byen e nou youn konprann lòt. Malgre w konnen toujou ap gen ti diskisyon antre nou. Non, sa se nòmal, nan tout relasyon gen sa. E sou tout bagay, kòmsi nan plan ekonomik e tout bagay nou antann nou trè byen. Sinema tou, ou konnen akoz de sinema, gen, kòmsi gen mank de tan e fatig. Nou antann nou sa paske nou toulè de nan sinema, m panse li ka konprann mwen menm jan m konprann li an. Ok, epi e pou kòmsi e lòt kesyon w te poze m nan? M di w kòman w antann ou ansanm avèk li nan kay lan, paske w ap viv, ou gen de pitit avèk yon lòt papa, kòman li menm li wè sa e kòman relasyon timoun yo ye ansanm avèk li? Bon, pou kesyon mwen menm avèk papa pitit mwen, li pa janm melanje nan sa. Peu enpòt mwen te nan yon diskisyon avèk papa pitit mwen, li p ap rantre nan sa. Se chwa pa w oubyen se chwa pa l? Se chwa pa l. Li p ap rantre nan sa. Li bay timoun yo lanmou, li ba yo afeksyon jan pou l ba yo antanke kòmsi bopè yo ki reprezante papa yo nan kay lan. Men kòmsi kesyon pou mwen avèk papa pitit mwen, li pa janm rantre nan sa. Bon, e kisa w di timoun yo menm, piske w te separe ansanm avèk 2. Non, yo poko gen ase. Non, nan sans m di w kisa w di timoun yo, èske w di se nouvo mennaj ou an ki papa yo oubyen se Ricardo ki pa voye kòb pou timoun yo, ki pa okipe timoun yo? Pou mwen menm, timoun yo konn kiyès ki papa yo, paske premye ti gason m nan, li konn, peu enpòt li wè papa l nan foto, nan videyo, nan feyton, li toujou konnen, li wè se papa l. Chalmas, ala kote gen koze papa. Yo tèlman abitye avè l, kòmsi li toujou ap jwe avèk yo, li toujou, kòmsi li fè yo abitye avè l, yo pa rele l Lion, yo rele l patnè. Ok, m panse ke se vrèman enteresan. E bebe a kòmsi sa ki gen 1 an, tifi an, li poko ka di patnè a, li rele atnè, atnè. Anfèt, se zanmi yo. So, poukisa, briyèvman, poukisa ou pa.